Bon sak pase menm frèm? Mwen nou la n poze. M ba w anba jodi a menm. Jodi m ba yo. M ap swiv ba yo piti piti nou pa fè fò. Pa jwèt non papa. Mwen fè chwa ba yo papa. Ah. Bon sa papa, m sot rive wè ti pitit la anba la men m tou di a banm tcheke w la. Ki jan fanmi an ye menm menm? Monchè jiskaprezan gras a Dye fanmi an ap mache anfòm la baz. Enpòtan men. Monchè pou m byen di w, s on nouvèl m pran k fè m pase la. Sa pase? M tande w gon bon ti grenn ki vin lakay w la wè sa. Pa gen rasis non, patnè w sou kou, met bagay nan men. E poutèt sa w bay tout mas frechè sa? Pa mas frechè sa. Bon konn patnè w toujou fi. Monchè, pandan w ap di sa frè m, pandan w vin sou sijè sa. Monchè, se yon matmwazèl madanm mwen jwenn nan lari ki gen yon difikilte, epi m mete l vin fè de twa jou la. Men, daprè sa m ap remake, manzè pa vin pou lapè menm. Semèn pase m pral travay, m wè l chita la, ban m yon rega poze, ale dwat. Avanse ankò, m wè l chita la epi m abòde l paske lè m wè l te vin la mwen yon ti jan mare pou m ka mete moun nan alèz paske m pa t janm konn pale avè l. Jou m ap pale avè l, manzè di mwen ki enterese l nan ka la. Sa k pi di ankò pandan m ap pale avè l, manzè ap manyen tete m. O! Manyen tete w di? Bagay serye w ap di la menm? M tèlman sezi. Bon, m ap mande madanm mwen, bon m tèlman sezi m egare m bliye si madanm mwen pa la. M di si madanm mwen ap sot oubyen bon e li k ap di m. Madanm ou pa la non l al travay. Ant yon moun madanm ou jwenn nan lari ki vin la ki te rive nan dimansyon sa. Swiv li mwen. E ki reyaksyon ou menm? Non, m ap swiv moun nan bon sa m pral fè. Kòm m pa konnen demwazèl lan, monchè, sa m ka di w mwen menm antanke patnè w, Si mwen menm ou menm, m ba l distans li depi kounya. Paske gen moun ou konn ap eseye fè byen, ki vin tounen frèt pou ou aprè baz. Si moun nan, m pa menm kwè li ko gon bon tan lakay ou, pou l gentan nan rive, ap manyen tete w, tou sa. Monchè, di Bondye mèsi, madanm ou pa t la. Pase men, m santi. Si madanm ou jwenn yon reyaksyon konsa, li pap bèl. Ou menm wap nan cho kanmenm. Frè m, e sèl sa m sonje m te di madanm mwen, n ap al nan yon reyinyon nan biwo a, m te anndan, m di sèlman fèt atansyon a desizyon n pran, pa gen pawòl anpil ladan l. Paske pou reyaksyon m wè demwazèl sa ap fè la, hum, aah, m pa ka di anyen ankò baz. Sa rèd menn. Apre sa menn, sak gen menm, sa kap fèt la? Nou la nap swiv vi an menn. Nou la nap lite. Men frèm, sèl sa m te ka di w ankò patnè m, mwen ou menm, si demwazèl lan la, m anndan. Paske konnen ke ou gon fwaye wap jere, ou gon pitit fi wap leve, jan de bagay sa yo, fò w kòmanse ekate yo. Si sa vin rive pita, Garanti w fwa wap kraze baz. Frè m, ou konn sa deja, gen moun ki pa renmen lè w mete yo alèz. Alèz m ap mande l pou l alèz nan kay la. Paske depi lè l vini an m pa janm pale avè l. Kounye a l ka santi l tèlman vin alèz. Kounye a l montre m li vin alèz anndan vi m kounye a. Men fò w pran anpil prekosyon a fanm sa a papa. Paske si l kontinye konsa l ap kraze fwaye w kanmenm wi baz. Moun sa a. Monchè, ou konnen m gen plizyè bagay m ap regle pou fanmi an la, ann antre anndan m pral montre w yon bagay. Pa gen pwoblèm frè. Darline, sa k pase? Kòman w ye la? M anfòm wi madam, e ou menm? M trè byen wi, sa k pase? M wè w lwen, ou distrè, m parèt la m wè w pa menm wè m menm. Sonje fanmi w? Oubyen yon ti mennaj ou te genyen? Ti mennaj? Non. M jis chita, m ap reflechi. Ou pa alèz oubyen? M pa wè rezon pou chita konsa. Èske se alèz ou pa alèz la oubyen? Non, m alèz. Pa bezwen enkyete w pou sa. Chak moun ap regle afè pa yo, ou konnen mwen menm m fèk vini. M jis chita, m ap swiv. Ban m di w, apa de sè w lan, ou pa t gen lòt moun? Bon, aprè sa, m sonje w te di m ou pa t gen lòt moun, men. Ebyen m te byen di w madam, se sèl, sèl li menm m genyen Pòtoprens. E sèl avè l m ap viv, bon. M mèt di e Bondye ki te voye w ban mwen. Menm yon ti mennaj? Non. Se lekòl m vini. Etan done ke ou wè jan ke n ap viv nan kay la. Wi. Donk, ou wè sa ke ou wè nan zye w la jodi an la, se pa konsa ke m te ye. Kòman sa? De kisa w vle pale? Jan ke nou t ap viv, jan ke mwen menm avèk mari m te ye. Ou wè si ke n ka vin moun sa demen, ou wè jodi jodi a la, nou travay di anpil. E si ke m pa t gen yon bon mari, gen anpil bagay ke m t ap mwen reyalize kounya la ke m pa t ap janm reyalize. Ou wè jan ke mwen alèz, m toujou, tout sa ke nou genyen, m toujou bat pou m pale yo, pou n regle yon fwa pou tout. Nou pa kòmsi nan fè diskisyon maten, midi, swa, menm si n gen pwoblèm lajan, nou toujou kanpe tòf. Se paske m renmen mari m, mari m renmen m, e nou bat pou nou viv nòmalman pou n prezève lanmou sa ke nou genyen. Donk, ou wè konsèy ke m ka ba ou? Jèn gason deyò yo, yo tèlman mafya, lè ke y ap koze avè w, y ap pran pou yo pran syèl la ba w, pou yo met atè a la ba w, pou w al banbile. Men kan w wè yo nan reyalite a, hum, e lè sa ou menm ou pral konn sa k rele soufrans. Donk, met tèt ou sou de zepòl ou. M pa di ke pou w pran bat pou w jwenn yon nèg menm jan avèk mari w. Ok? Men, priye. Priye pou ke lè w ap fè chwa w la, pou konn kiyès moun pou chwazi. Paske w ap jwenn wi bèl timoun, w ap jwenn plizyè nèg ki kanpe pou ou. Men tout pa vini avèk menm entansyon. Genyen se la yo vin annik fin pran sa pou yo pran epi yo vire do ale. Donk aranje w, mwen menm m ap toujou la pou ou. Ok? M ap toujou la, lè ke w bezwen konsèy, m toujou prè pou m ba ou. E sesi mari m tou, m pa kwè l ap gen pwoblèm avèk sa. Ok? Bon, madam, m tande tout sa w di yo. E mèsi pou tout bèl konsèy ou ban mwen yo. Paske depi lè m vin nan kay lan, m ap swiv fanmi sa ou genyen an, m wè s on bèl fanmi. Mèsi. Depi lè m vini an, m toujou di Bondye fò l ta ban m yon fanmi konsa. Yon moun menm jan a mari w. Paske li konprann ou, ou menm tou w konprann li. M vrèman renmen sa e m vrèman apresye sa. Jan w di an, lavi pa fasil ditou. Jodi an la, ou ka manje pen sèch la, demen, lavi ap bèl pou ou. Pa janm dekouraje. Men yon lè, Bondye ap remèt ou sa w fè pou mwen an. M kwè nan sa. Paske m pa konn kote m t ap ye si se pa ou ki te pran m anba yon solèy cho, malèt mwen nan men m, hum, m pa t gen espwa ditou, ditou. Men, etan done ke m wè e de jèn nou ye, ou menm avèk pitit mwen an, donk kijan n jere sa? Tout bagay oke antre nou? Murielle, m ka chita m ap pale ansanm avè l, li pa koute m, bon. Sa ka rive paske m fèk vini, li poko abitye ansanm avè m vrèman. Men Murielle se yon timoun depi lè m vini an, m apresye l. M wè l tankou yon sè pou mwen. Nenpòt konsèy Murielle bezwen, li ka mande m li. E m prè pou m ba li l paske se pitit ou l ye. Ok. Men antouka, si w wè ke l afiche de seri de konpòteman anvè ou menm, jan w di talè a, se paske w fèk vini, li poko abitye avèk ou. Men m panse ke avèk le tan, lè l vin konnen w, Epi, m panse ke tout bagay ap ranje, ok? An palan de sa, madam, e pa m pa wè mesye Junior? Dayè, l al nan aktivite l. Ou bezwen l? Non. Mwen jis pa wè l. M mande l, mande w pou li. Ben, ok. Enben, m chita la. Dakò. Ben, ok. M devan. Chéri! Wi! Pote yon ti dlo pou mwen, silvouplè. Talè, bebe. Cheri, men dlo. Mèsi. Cheri, m te bezwen pou n pale yon bagay, wi. Sa w gen cheri? M pa gen non, poukisa? Tèt pale. Cheri mwen bwè bèl dlo a. M ap bwè l wi talè. Sa k pase di m non. Cheri, gen bagay k ap pase nan kay la, m pa konprann yo menm. Demwazèl sa w te vin avè l la, ki pwoblèm li te gen menm pou w te vin avè l nan kay la? Ou serye avèk kesyon w poze m nan? Lè l te vin la, m pa t gentan pale avè w deja, e sesi a plizyè repriz? Donk poukisa w pa vini dwat avèk sa w anvi di m nan? Ok. Enben demwazèl sa vin nan kay la la jan m wè a la, e mwen l renmen. L ap fè m zye dou, aksyon l yo m pa ka konprann yo menm. Ou ka di m sa w ap di konsa? Kisa w ap pale la? Pou l ou ye oubyen pou mwen w ye? Men se kesyon m poze w. Mete m pi klè. Paske sa w ap di m yo la m pa konprann li e m pa wè l. Ok. Ou sonje sa m te di w? Lè w t ap esplike m sa anndan chanm nan, m te di w fèt atansyon a desizyon w pran. Bat pou pa gen pwoblèm ladan. Men kounye a la m ap esplike w reyaksyon demwazèl la fè nan kay la, ou fè m konprann jan w ap pale a la e kòmsi ou vle fè m konnen e manti m ap fè sou li. M pa di sa jiskaprezan. Ou tande m di ke se manti w ap fè la? Men ou pa bon pou sa ou pa mande m ki jan de aksyon l fè, kòman m wè l. Ou jis vin dirèk, ou tou pou li. Ok cheri, ki jan de aksyon li fè? Eksplike m kounye a, eksplike m pi byen. Sèl sa m ap mande w, kòm jan w te pran m a grap la, ou pa t vle tande m, sèl sa m ap di w, fè yon veye l pou wè nan kay la. Kontwole l pou wè. Pi gwo erè m fè, lè w te vin avè l la, pito m konnen m te ba w kòb m te di w fè l al lwe yon chanm kay fini. M pa t dwe kite lòt moun vin entegre nan fwaye a la. Donk ban m di w, ki pwoblèm ou gen egzakteman? Ou vle l ale oubyen se kòmsi e zye dou l ap sedwi w nan kay la? Eksplike m, w ap di yon bann bagay la ki san sans. Nou menm gason nou gen yon jan, humm. Cheri. Te gentan ap ba w zye dou? Ou konn sa m renmen an? Ou wè lè w nan kay la la, mete l dou. Li pran pòz menm yon ze l pa ka kase. Men depi li leve pye l li kraze yon kokoye. Kounya la ou vle m konprann se mwen k renmen l. Sèl sa m ap mande w, fè yon jan ret nan yon kwen nan kay la pandan ke mwen la, swiv reyaksyon l pou mwen. Ou panse m ka veye w? Cheri, lè nou te konn ap pase mizè a, m te sensè avè w, m te trè fidèl avè w. E pa kounya, pandan Dye fè nou gras la, nou alèz la, e pa kounya la m ta wè pou m ta fè tenten. M konnen, kè sansib pou ou. Ou ka santi w ap fè yon byen, men fèt atansyon pou byen sa pa tounen yon frèt pou ou. Si w anvi fè yon bagay, vo mye w fè l fini. Ou pa bezwen pase pa mil chemen non. Paske sa w ap di m yo la l san sans. M pa gen anyen m fè. Se ou ki te vin avè l nan kay la e tire l nan kay la. M pa gen anyen ankò pou m fè. E pa ou ki te pran desizyon vin avè l? Se lè w fin vin avè l. Bon sa ki mal, ou deyò ou ta rele m ou di m men tèl bagay. E lè w vin avè l ou di m ou vin avèk yon moun nan kay la ki gen tèl pwoblèm. Ban m di w, wè nan moman ke li te vin la, mwen te pale w avan sou si ke ou pa t asepte pou te di sa depi o kòmansman. Men pa vin pran okenn pretèks la. Paske lè m te lè m t ap gade l la, m te wè l sanble yon timoun. Kounya l pa timoun? Kounya l pa timoun? Kòm demwazèl la w vin avè l nan kay la, m ap pale w pou reyaksyon l ap fè. E pou l ou ye, pa gen pwoblèm tande. Sèlman m la pou m wè w, men m ap manjèt kòd ou. M te chonje w wi legliz la dimanch la. Enben, dja ke m te gentan eksplike w deja, ou te pale de sa avè m deja, m te gentan di w, men rezon ki fè m poko ale legliz la, men m panse ke trè byento, trè byento m ap reprann mwen, ok? Epi m ap retounen legliz la nòmalman, pa enkyete w pou sa. Men pa gen tan ankò non sè Katiana. Ti tan nou gen devan nou an kout, fò w pran legliz, w al legliz, paske nou pa gen tan ankò. M konprann wi. M konprann. Antouka, m byen kontan ke w vin la. Pandan w ap pale m ou di pou m retounen legliz la, m konnen. M konnen ke lakay mwen bezwen priyè anpil. E sesi, m t ap mande w pou w akonpanye m nan priyè nou. Paske m bezwen sa nan moman anpil, paske fwaye m ap travèse yon bagay ke m potko janm fè fas. Ou konnen depi se lapriyè m ap toujou la pou ou. Men ki pwoblèm ou menm sè Katiana? Bon, dènyèman, te gen yon moun mwen resevwa lakay mwen. Paske l t ap travèse yon difikilte, donk m wè ke m ka ede l, m pran l mwen mete l la. Men depi lè l vini an, kòmsi ke jan m ap gade l m wè se yon bon timoun. Men, gon dènyè tan, de sè dènye tan m wè mari m ap di m yon bann bagay, li vin kote m l ap pale m yon bann bagay, Muriel bò kote pa l, ata moun k ap travay la yo ap di m yon bann bagay ke mwen menm m pa wè sa, m pa wè sa, m pa retwouve l menm nan demwazèl la. Kounye a la, pandan m chita la byen pwòp, mari m vin kote m, lè sa l ap di m ke demwazèl la fè l zye dou, l ap sesi, l ap sa ke kòmsi sa ke li, ti dam nan fè devan m yo, se pa sa l fè devan l. Donk, tousuit, m gentan kòmsi, m gentan santi ke mesye, se li k ap fè, jan sa ke l ap di dam nan fè a, se li k ap fè yo. Se yon bagay ke l ap chèche nan men l. Oubyen ke li pa asepte l la. Men bagay kòmsi mwen pa konprann, si ke li pa t vle asepte l, li te vin la, vo mye ke li te di m sa depi okòmansman. Men se pa kounye a kòmsi de reyaksyon ke l ap fè kounye a yo, pou l ap vin fè yo kounye a. Ou konprann sa m di w la? M konprann sa w di a, men ou pa ka jije yon sèl moun. Lè w ap jije, se de moun ou jije. Pou bezwen konn sa ti dam nan ap fè, fò w ta swiv ti dam nan. Men pa annik jije mari w la di se li k ap fè ti dam nan sa yo. Ebyen se pa rapò avèk sa ke m wè ki fè ke mwen menm mwen ka di ke demwazèl la pa konsa, ou konprann? Donk, bò kot Muriel mwen menm m gentan konnen Muriel ki tip de moun ke li ye, ou konprann? Men, menm Muriel kòmsi ap di m ke li pa renmen konpòteman demwazèl lan, bagay sa yo, men m konprann li. Paske se jèn li ye, m gentan wè sa nan sanl, se alèz li pa vle alèz avèl. Petèt li ka panse ke m ap kontwole l plis, si ke dam nan la, ou konprann? Men, quand il s'agit de bagay Junior la, m vrèman pa kwè, m pa kwè l vre. Konsèy mwen ba ou mwen m t ap ba ou sè Katiana se rele mari w, rele pitit ou, rele demwazèl ki lakay ou a pale avè l. Paske ou ka wè yon jou chita la demwazèl la ba w yon vizaj demen lè w pa la li bay mari w yon lòt vizaj paske ou pa konn ou pa fin konn moun nèt. Se chita pale avèk demwazèl la, pale avèk mari w pou n ranje sa. M konprann sa w di m nan. Men m santi ke m p ap ka jere sa pou kont mwen. M p ap ka jere l. Sa fè ke, wè jan ke m te di w lan, m anvi retounen legliz la. M te panse ke nan mwa k ap vini yo la, m te di m t ap retounen, men m santi ke fò m retounen avan sa. M al pale avèk pastè lan pou l ede m priye, pou l vin la, pou l vin priye avèk mwen. Paske bagay lan konplike. Se pa bagay ki fasil kòmsi m nan jan de diskisyon sa yo avèk mari m. E diskisyon sa yo pa konn dire konsa. Men kounye a la gentan gen 2 semèn pase, mesye wong nan kay la. Se yon bagay ki terib. Ok, sè Katiana, m ap toujou la pou w, m ap toujou ede w nan lapriyè. Ok, sè. Mèsi. Wi, ok. M ale wi, sè Katiana. Bonsoir. Bonsoir. Kijan m ka ede w silvouplè? Madam Junior pa la? Kiyès k ap mande pou li? Sheila. Sheila. Se pa ou menm tou dènyeman la a, m tande w ap pale ansanm avèk madanm nan. Li di w li jwenn yon moun, li met lakay li. Ou fè l konprann ke li pa menm konn moun nan, epi l annik fouye l lakay li? Oh, ban m di w yon bagay. Avan mwen vin kot madam Junior, li jis eksplike m yon bagay. Mwen fè l wè yon reyalite, ok? Mwen jis ba l yon konsèy. Mwen pa di l anyen mal. M pa di l anyen mal, se yon konsèy mwen te jis ba li. Ban m di w yon ti bagay ti cheri. Ou pa konnen m pa konnen w. Lè w gen jan de konsèy sa yo, kenbe yo pou ou. Apati de jodi a, pran dyòl ou, fwote l atè a. Si sa yon pa gen pou fè a bèk ou. Pa foure bouch ou nan sa k pa regade w. Kòman sa? Madam Junior se zanmi m li ye wi. Se yon konsèy m te ba li, m pa t di l anyen k mal non. Epi m pa menm rekonèt ou, se kot madam Junior m vini e poukisa w gen tout bagay sa yo pou di m? Ou konn sa k pase? Si w pa vle m kòmanse nève la, prefere ou deplase devan m nan. Deplase al kibò? Bon m poko wè madanm Junior m ap deplase al kibò? Madam Junior.